Medam e mesye, kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenvini sou chanèl Mesak News. Sa n wè, sa n tande e nan Pòtoprens, nan tout peyi a, se gwo koze, medam e mesye. Gouvènman Ariel Henry a rive nan bout li nan tout peyi a, popilasyon ap mache fèmen lamèri, fèmen tout biwo leta, mache avèk gwo chèn, ebyen, se menm ka de figi a nan pou Port-de-Paix nan moman n ap pale la, medam e mesye, zòn sa a, ebyen, popilasyon an pran lari akonpanye BSAP, medam e mesye, ebyen, bagay la pa piti. Nan moman n ap pale la a, nan Pòtoprens, Guy Philippe toujou kanpe an mèt revolisyonè, an gran revolisyonè, BSAP rèd rèd, ebyen, se tout peyi a ki reklame BSAP kòm pi gwo chèf ki genyen, kòm pi gwo kò ki genyen nan peyi Dayiti pou sekirize popilasyon an. Èske mentnan, jan m wè BSAP ap mache la, nou kapab di nou genyen yon vrè kò ki kapab ede nou goumen kont nèg sa yo, paske BSAP nan moman li pa piti. Ebyen, medam e mesye, jan m di nou an, nan Pòtoprens, Ariel Henry nan gwo kouri, Guy Philippe, BSAP, lame Dayiti, ebyen, nan Port-de-Paix, nan moman, ebyen, bagay yo pa piti, e genyen majistra Port-de-Paix a ki nan gwo kouri nan moman n ap pale la a, popilasyon an leve kanpe, ebyen, genyen nan Wanament, se gwo koze, medam e mesye, ban m envite nou tande sa k ap pase nan moman n ap pale la a, bagay la vrèman pa piti nan Port-de-Paix, kote majistra li menm, li te mete yon pòs peyaj, yon fason aske pou l kapab ransone chofè moto, chofè machin, ebyen, popilasyon anraje, yo kraze sa, ebyen, yo fèmen lamèri, e bagay la pa piti. Men, avan m fè nou tande sa k ap pase nan Pòdepè, donk, ann koute sa k ap pase nan Pòtoprens avèk Guy Philippe, medam e mesye, nou konnen, k ap fè la une de l'actualité, e bagay la konplike. Pa bliye, m toujou di nou, se toujou yon maksimòm de pataj, yon maksimòm de kòmantè e de like. Ayisyen frè m sè m, kòmandan Guy Philippe, chèf revolisyon an, ki te ba n mesaj lan avan yè, ki te di nou klèman, li prèske prè pou l rantre Pòtoprens, li menm pèsonèlman, l ap Pòtoprens lan. Enben mwen, Bertho k ap pale avè nou la, mwen pral ba nou enfòmasyon, e ou menm k ap tande m nan Petyonvil, nan komin Dèlma, nan komin Taba, nan komin de Pòtoprens, komin Kwadèboukè, komin Site Solèy, komin Kafou, tande m byen epi aplike sa m ap di w yo alalèt epi efektivman n ap jwenn rezilta a nan mwens ke 2 jou, jan kòmandan di l la wi. Apèl peye pou chak grenn Ayisyen k ap tande mwen, k ap gade mwen andedan peyi Dayiti. Ou menm k ap viv Petyonvil, jan m te di l, n ap pran Tomasen 25, Tomasen 32, Tomasen 48, n ap pran Laboul, Taraz, n ap pran anndan 37, n ap pran tout Ayisyen k ap viv nan tèt mòn Montay Nwa. Nan tèt Montay Nwa. N ap pran tout Ayisyen k ap viv bò zòn kay Preval, nan 12 lan, nan 10, pou n desann Pèleren jiskaske nou rive nan tèt kay prezidan Jovenel Moïse lan, pou nou rive Pèleren 5. M ap mande tout moun Pèleren 5 tann yon ti mesaj klè, men m ap mande n deja mobilize. Paske mwen wè anpil moun Tomasen pare deja e yo montre m yon seri de imaj mwen estime ke ki ekstrèmeman enpòtan e ki apwopriye avèk veritab konba ke nou ap lanse an. M ap mande tout moun Tomasen pase desann pou yo pran moun Pèleren 5, paske moun Pèleren 5 ap tann nou efektivman nan kafou kay prezidan Jovenel Moïse la. Men ki lè? Rete konekte, m pral ba nou enfòmasyon. Tout moun ki twouve yo nan tèt kay prezidan an, anndan Pèleren 5, anndan Pèleren 3, okey, anndan Pèleren 6 ki lòt bò lari an, e tout tèt Laboul 12 lan, tout peyizan yo. M ap mande nou file yon manchèt ki reprezante senbòl de libète, chanjman, lapè, sekirite, delivrans. Kite m fon desann Pèleren 2 pou m rive nan 1, m ap mande tout moun Pèleren, gonfle ponyèt nou, depi sinyal la lanse klik, n ap jwenn tout moun ki dans les hauteurs de Pétion-Ville ap pase pran n, n ap pral stabilize nou bò plas Bwaye e plas Senpyè pou n pran direksyon aire métropolitaine Chandmas la. Tande m byen peyi a. Avant-hier, commandant Guy Philippe te di nou, li presque prêt. Sou ti touche ki te rete. Ebyen, m ap di nou ke kawòt la kuit, pèp ayisyen. Gon grenn bagay pou ke nou konnen. N ap rantre Pòtoprens, n ap retire Ariel kote l ye a, pou nou pran pouvwa, pou nou bay sekirite nan peyi a. Se mwen Bertho ki di l. Période. Quel que soit le prix à payer, kèlkeswa sa k ka pase a, l ap fèt anndan peyi d Ayiti, nan Pòtoprens lan, pou nou fout nèg sa yo deyò, pou nou mete lapè nan peyi a. Nan benyen pa gen kache lonbrik, timoun pa rantre lan jandam, sa k pou fèt la, l ap fèt devan zye tout moun, e l ap fèt avèk pèp ayisyen an. Ekoute byen, ou menm k ap viv jalouzi, m ap mande w kòmanse prepare manchèt ou. Si w bezwen sekirite nan Petyonvil lan pou w ap sikile nan Petyonvil jan w te konn fè l lontan, m ap mande w file manchèt ou. File manchèt ou de bò paske li ekstrèmeman enpòtan pou nou fon sèl pran lari an. Tout moun Dezèmit, tout moun Flipo, tout moun ki nan tout ti kwen geto nan Petyonvil, gen anpil moun Petyonvil. M ap mande nou rete mobilize. Tout moun ki nan do komisarya Petyonvil, zòn Caribbean Market, m ap mande nou rete mobilize. Tout moun ki nan zòn di, kote polisye yo te mouri lòt bò an. Tout moun ki nan zòn, m kapab di nou, zòn Metivye. Tout moun ki Gwojan, kay Kòlèt, tout moun ki nan kay Kòvèt anlè a, tout peyizan yo, m ap mande nou file manchèt nou, paske definitivman, n ap fini avèk kesyon bagay ki rele gang nan nèt. Enfòmasyon ke nou dwe konnen, e se sur Lapolis Nasyonal Dayiti, nou prèske gen 50% polisye ki konfime prezans yo andedan veritab konba sa a. Akonpanye plis pase 16 000 ajan BSAP k ap Pòtoprens. Akonpanye anpil ansyen militè e des agents de fòs. Alò, m kapab di Fòs Ame Dayiti ki an fonksyon, ki ap prezan ansanm avè nou. Beton an ap full. Pòtoprens lan pral souke, latè pral tranble paske van chanjman an, gwoup revolisyonè yo, konbatan pou libète yo, nèg k ap pale pou lòt Ayiti yo, efektivman y ap sou sòl la. Pèp ayisyen, èske n pare pou sa k pral pase a? Paske se segonn k ap konte, pa ret tan ankò. Ou menm k ap tande mwen, nan zòn, e m kapab di wout frè yo, pa bliye nan zòn wout frè gen anpil katye. An nou fon rantre nan zòn Peguivil, gen anpil katye bidonvil nan Peguivil, nan do kay Martelly, anpil bidonvil. Ok, ou konprann mwen? Sa vle di ke an nou òganize nou. Tout moun ki nan mache Telele, nan Bristou, pèp ayisyen, nan Doble, nan Boben, ou konprann? Tout moun ki nan do Sogebank wout frè, òganize nou. Tout moun Jakè Toto, Jakè Tibil, mezanmi, mobilize tout moun Dèlma 95, tout moun Dèlma 105, òganize nou, Dèlma 91, Dèlma 83, òganize nou, tout moun anndan 75, mezanmi, tout moun nan do Djoumbala, òganize nou paske se tout peyi a ki dwe pran lari. Pòtoprens lan se tout moun ki dwe pran lari paske sa k pral pase a, se nou tout ki pou kontribye ladan l pou n libere peyi nou. Yo rele m Bertho. Sa k pou fèt la, l ap fèt paske l dwe fèt pou Ayiti libere. E m mande chak moun, ou gon kouto lakay ou sot avè l, ou gon manchèt lakay ou sot avè l, ou gon baton lakay ou sot avè l, ou gon bout fè lakay ou sot avè l, se liberasyon pou liberasyon tout on peyi, tout on pèp k ap soufri. Sa k pa kontan, y a va anbake. E koute byen peyi m. Ou menm k ap tande mwen deyò 75 bò Faès. Ou menm k ap tande mwen nan Dèlma 48 nan do anbasad Kanada. Tande m byen. Ou menm k ap tande mwen nan Pwent Miso pou prèske debouche bò primati lan anndan. Randevou an kase pi ba anbasad Kanada, bò ponp gazolin nan 48 lan. Ou menm k ap tande mwen nan Dèlma 55 tou pre Altagracia sou Dèlma. Pa janm bliye sa. Òganize nou, otowout de Dèlma, n ap okipe sa pandan 2 jou. Modòd la lanse, e kòmandan an chèf la, revolisyonè a pral bay li ofisyèlman, e n ap tande l ap pase sou Info Bertho. Veye anwo, veye anba, pa gen lè ankò, se segonn k ap konte. M tande, m te di nou klèman, mete mont nou sou bon lè pou ke nou avanse a bon lè, pou ke nou kapab rive a bon lè. Jisteman, pèp ayisyen, mwen menm kè m kontan. Kè m kontan paske, natirèlman, Ebyen, lanati, jisteman, Bondye nan syèl la ki gran, ki se gran achitèk de linivè lan, e pou konprann sa m ap di w lan, sa vle di ke yo ba nou pouvwa, e avèk ou menm kòm pèp ayisyen ki fè n konfyans nan kad batay ke n ap mennen an, ebyen, de fèt, Nou, o timon dèzafè, nou gen ide de sa k pral pase. Men natirèlman, mwen di nou ke pa gen anyen k ka pase san prezans chak grenn nan nou. Sa vle di ke, kòmsi, jwe patisyon pa w lan, li ekstrèmeman enpòtan. E se yon obligasyon ke li ye. E koute byen, tout moun ki nan komin de Dèlma, Dèlma se kote ki gen anpil kidnaping ki fèt. E nèg yo fè anpil krim la, yo tiye anpil moun nan komin Dèlma. E koute m byen, pèp ayisyen. Dèlma, nou pral ranje Dèlma yon fason, e se si l ap fèt avèk majistra Wilson Jeudi. Pi gwo majistra nan peyi a, daprè mwen menm. Majistra ki pi pwòp nan peyi a, selon mwen menm. Majistra ki pi santi bon nan peyi a, selon mwen menm. Se yon sèl bagay ke m p ap padone Wilson Jeudi. Ou gen twòp pouvwa nan Dèlma, ou majistra twò lontan nan Dèlma, epi pou just fè pwòpte nan komin nan, epi nèg ap fè kidnaping nan komin nan. Ou te sipoze monte yon task force, yon fòs sekirite pou sekirize komin nan, avèk dè sèvis, sèvis entèlijans, menm jan komisè Muscadin fè l lan, ou òganize w avèk komisè polis, polisye ki nan komin nan, e dè jèn gason ki gen volonte, ki kapab pran lèzam, ou òganize w monte yon task force. Ou kontwole Dèlma nan tout ti kwen. Pa t ap gon grenn bandi ki t ap janm pran chans vin fè kidnaping nan komin Dèlma. E sa, se yon fòmil ki aplikab pou tout komin yo ki fè pati de 20 komin depatman Lwès la. Si tout moun te òganize yo konsa, m garanti nou pa t ap gen gang nan peyi a. Men kòm majistra, te kòm Kwadèboukè, te gon majistra ki te rele Rony Colin. Se youn nan nèg ki ba nou 400 mawozo. Se youn nan ayisyen kriminèl asasen ki gon radyo ki fè pwomosyon pou dè chèf de gang nan Kwadèboukè ki grandi, nèg nan dimisyon yo ki vin grandi ki ba nou 400 mawozo ki la Laplèn nan k ap touye, k ap rache. Jodi a m ap gade Laplèn tankou yon dezè. M ap gade ti sou komisarya Lafalèz la, m wè se yon dezè mesye. Ponp gazolin nan, sa abandone. Kwadèboukè santi tankou Rony Colin. Kwadèboukè sal tankou radyo tele Zenith Rony Colin. Kwadèboukè lèd santi fò menm jan Rony Colin ki te majistra nan Kwadèboukè. Se grav, se malonèt sa. Aprè 12 janvye 2010, Kwadèboukè se komin ki te resevwa plis moun nan peyi an, paske se la ki te pi fasil pou ke malere malerèz te kapab jwenn yon 2 santyèm, yon 3 santyèm tè, jisteman, pou ke yo kapab fon, met yon vye chèltè, kòmsi, met yon vye, yon de chanm kay kanpe. Enben, mèt di, nan mwens ke 4 an, nèg yo òganize yo, tout sa ke malerèz yo te fè pandan plis ke, pandan anviwon 10 an nan Kwadèboukè, yo fè moun yo, yo fin avè l yon sèl kou. Tout nèg Kwadèboukè gen tout kay sa yo nan men yo Kwadèboukè, yo fè sa yo vle, jan yo vle nan Kwadèboukè. Enben, jodi a nou vin di peyi an, nou vin di pou pèp la, sa pral chanje. Li pral chanje yon fason. Avèk de jèn gason, avèk jèn fanm, avèk Ayisyen konsekan, avèk nèg ki pa pè pran zam pou vide bal nan tèt kriminèl pou libere peyi a. L ap chanje yon fason. Yon fason pou ke nou pa janm nan plenyen sa ankò. Nan 20, menm nan 25 an, menm nan 5 an, menm nan 100 lane ki gen pou vini. L ap chanje yon fason. Yon fason pou ke p ap janm gen pyès otorite k ap janm pran chans, menm pou yon segond, nan ame de jèn gason pou fè de mouvman politik nan peyi a ki an favè w, pou abouti avèk asasina yon prezidan pou pran pouvwa avèk ekip ou. Ou p ap janm panse sa ankò. E sa, fòk gen de egzanp vivan ki pou trase sou eleman kle sa yo pou ke sa fèt, pou l pa janm repete nan fason ki mal nan peyi a ankò. Mwen menm m di nou sa trè byen. Mwen nan batay sa, m bay vi m, m bay nanm mwen, m bay fòs mwen, m bay kouraj mwen, paske m se yon jèn gason ayisyen. Paske m konsyan de reyalite a. M konsyan de sa k ap pase a. E Pòtoprens lan, mwen viv Pòtoprens lan pandan yon ti tan. M te gentan mache nan Pòtoprens. M te gentan konn al Gresye nan lanmè. M te konn pase sou Matisan. Mwen menm sèl nan ti machin mwen. E menm avan m potko gen machin, m te konn pase avèk kouzen mwen. Sa vle di ke se yon zòn ke m konn wè. Te gen lavi nan zòn Matisan an. Byen ke te konn gen anpil blokis, lè yo pale de blokis Matisan, se yon bagay tèt chaje. Ou konprann blokis Kafou, se yon bagay tèt chaje, sa vle di ke zòn nan te vivab. Men li te tèlman vin gen moun, transpò lan te tèlman anpil ladan l, wout lan te vin pa t sifi, lajè wout lan. Ebyen natirèlman, nan anviwon 4 lane nèg yo retire lavi nèt sou Matisan an. Yo elimine espwa nèt sou Matisan an. Nou kapab di la, nou pral kouri sou anviwon Jovenel. Alò, yo kòmanse kraze Matisan sou Jovenel pou tout bon. Men se aprè 2 zan Jovenel la yo kòmanse fin avèk Matisan. Yo kraze Matisan nèt, se te premye jen 2021. Paske Jovenel Moïse, nan yon deklarasyon ke l te fè, li te di ke premye jen 2021, li pral inogire yon santral elektrik nan komin Kafou. Yon santral elektrik ki koute Leta ayisyen Anviwon 60 milyon dola, alò, se anviwon 57 milyon dola ameriken. Yon konpayi elektrik ke, alò, yon santral elektrik ke yon konpayi amerikèn enstale pou Ayisyen. Sa vle di ke yo achte l nan men yon konpayi amerikèn ki rele General Electric. Santral elektrik sa t ap gen kapasite pou bay minimòm 18 è de, 18 èdtan kouran pa jou. 18 èdtan kouran pa jou nan Lwès la sèlman, nan 20 komin ki nan depatman Lwès la. Sa vle di kisa? Moun Lwès t ap gen 18 èdtan kouran pa jou. Sa vle di ke lòt 6 è de tan an, nou t ap gen kapasite pou nou òganize nou pou lòt sistèm nan vin enstale, pou nou jwenn lòt 6 è de tan an, epi pou nou gen kouran 24 sou 24. Byen si ke nou t ap peye l, paske l pa t ap gratis. S on kouran ki t ap sou kontè ke l t ap ye. Ok. S on kouran ki t ap sou kontè ke l t ap ye. Ok. Sa vle di ke ou t ap peye kantite ou vle boule a. Ou boule kantite kòb ou peye a. Ou pa gen kòb ankò, li koupe. Natirèlman, konsa. Dans tous les pays du monde, ou peye kouran, depi ou pa peye, enben kouran koupe. Kouran pa gen tete lang, kouran pa gen santiman, sa se sèl bagay yo pa nan tolerans avèk pèsonn sou latè. Elektrisite. Paske yo konnen ou pa ka viv san li, enben ou menm tou, ou dwe travay pou w ka peye l. Elektrisite. Ann avanse peyi m. Nèg yo kraze Matisan nèt, definitivman, premye jen 2021, paske tou senpleman, prezidan te anonse ke l pral inogire santral elektrik lan. Alò, byen si, le 5 jen, 5 jen, Jovenel Moïse te anonse ke l pral inogire l. Enben, Dimitri Vorbe pase lòd avèk poulen l, Nenel Cassy. Nèg yo òganize yo, Prentan Belizè. Yo founi gang Gran Ravin anpil zam. Te gon batay ant gang Toto avèk ti mesye Ti Makak yo anlè a. Enben, jisteman, yo al pran Krisla nan tèt mòn nan, Krisla desann vin batay avèk nèg yo sou Matisan. Depi lè a, Matisan bloke. Jovenel Moïse te vin di fòk kontwòl sitiyasyon pran avan. Yo te konseye Jovenel Moïse pou l te chanje dat lan, repòte dat lan pou l voye l 13 jiyè 2021. Jovenel Moïse te aksepte, li te pran dat ki te 5 jen an pou l te inogire santral lan nan Kafou. Li di, li bay pèp la randevou nan komin Kafou, preparasyon ki t ap fèt pou le 13 jiyè 2021. Dat lan pwòch, Jovenel Moïse ap avanse. Pa janm bliye sa pèp ayisyen. E Jovenel Moïse te fèk ap sòti, e te fèk sòti nan peyi la Turquie. Pa bliye se te an jen 2000, e se te, m kwè se te 20 jen, si m pa twonpe nou, prezidan te sòti nan peyi la Turquie. Dènye diskou ofisyèl ke prezidan bay nan Palè Nasyonal. E natirèlman, nan figi prezidan ou santi ke gon bagay ki ta pral pase. Ayayay, mesye! Lè w gade ekspresyon vizaj prezidan, e m toujou gen videyo sa la, m genyen l yon kote, e m a rale l yon lè pou nou. Ay, gras la mizèrikòd. Enben, nòmalman, depi le premye jen, nèg yo tire sou bis, yo tire ti bebe, yo tire granmoun, yo tire jèn fi, yo tire timoun, yo tire tout moun nèt sou Matisan. Jovenel Moïse still kenbe dat la, li di fòk lapolis, lame Dayiti pran kontwòl Matisan an pou l kapab pase pou l al inogire santral elektrik Kafou a, paske l pa posib pou l al pou l pral la Kafou, pou l al pou l pral pran elikoptè pou l al Kafou. Negatif. Jovenel Moïse te di fòk li al Kafou. 13 jiyè. Enben, Ariel, Badio, John Joël Joseph, André Michel, Nenel Cassy, Vitelhomme Innocent, e Marjorie Michel, e Schiller Louidor, e Valière Beauplan, e kòman rele, tout lòt nèg yo nèt ou konnen ki te konn ap defile nan SDP, fè reyinyon, kòman rele, Daryl Balthazar, ki nan do Nenel Cassy, reyinyon sou reyinyon, nan komin Taba, monte desann, monte desann. Planifikasyon asasina Jovenel Moïse pwòch. Dat pou asasine Jovenel Moïse lan pwòch. Ebyen nèg yo di ke sa k pral fèt lan fòk li fèt rapid. Anpil pyon ap deplase pou ke se Ariel Henry pou ke alò Martelly te pran bay Jovenel Moïse. Efektivman choy di choy fèt, Martelly potko gen de moun ke l fè konfyans a 100%, paske fòk li jwenn yon nèg k ap gade l, k ap met tèt li atè tout tan, ki pè moun men ki son vòlò. Sèl moun li wè se Ariel Henry. Enben finalman, nan yon reyinyon ki fèt nan yon restoran nan Laboul 12, nan rantre Taraz la, Jovenel Moïse te envite espesyal. Martelly avèk tout ekip li te prezan. Martelly avèk tout ekip li te prezan. Enben, nan reyinyon sa a, konseye Jovenel Moïse, nèg yo te rele Ti Jovenel nan palè, nèg Zephirin yo, enben jisteman yo pale avèk prezidan an, di prezidan li mèt kreye estrateji an, retounen asansè a bay Martelly pou nou fini avèk diskisyon an. Paske nan reyinyon sa, Martelly rantre anndan manman Jovenel tout longè. Martelly di Jovenel Moïse tout kalite betiz ki te kapab egziste. Tout kalite vye mo ki te kapab egziste pou l te kapab pran Ariel Henry kòm premye minis pou fè eleksyon pou li, pou mete l prezidan. Se sa Martelly te vle. Jovenel Moïse te vle, se te yon sitwayen ayisyen ki rele Smith Mani. Li konsidere kòm yon moun e ke tout sektè petèt te kapab dakò avè l. E se yon moun ki te kapab ede l fè wout lan pou abouti avèk rès manda a, pou mennen peyi an a lòd konstitisyonèl ankò. Remèt prezidan an, alò remèt Leta a avèk yon prezidan, yon chèf de Leta ki eli demokratikman. Se te Smith Mani ki te chwa prezidan Jovenel Moïse. Paske sou tab la Jovenel Moïse te genyen Derasimon Dieuseul, Smith Mani, epi Martelly vin enpoze Ariel Henry. Ariel Henry pa t menm te sou tab la menm. Enben, nan reyinyon sa ki fèt nan Kafou Laboul 12, yo fòse Jovenel, Jovenel Moïse di pa gen pwoblèm. Enben, tweet la fèt le 5, depi le 5 sa, konfimasyon asasina Jovenel Moïse, se Jovenel ki siyen l. Atravè yon tweet ke l nome Ariel Henry kòm premye minis. Enben, Ariel Henry te nan yon reyinyon tèt a tèt. Yo 3 a, lakay prezidan Jovenel Moïse, se te doktè Claude Joseph ki te di l, li di se te li menm, prezidan an avèk yon lòt moun. Jiska mentnan PM Claude poko di ki moun. Men petèt anpil moun gen yon ide. Men PM Claude zanmi m, m si ke la va di m kiyès yon lè. M bon mande l sa tou. M panse la di m ni l p ap kache li. Tande byen peyi a. Tande byen wi. Talè, talè, talè. Talè peyi m. M pral ban nou koze. Pèp ayisyen mobilize paske m di nou se segonn k ap konte. Ann avanse. Batay li ye! Alo, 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 twonpèt la sone. Alo, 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 twonpèt la sone. Ayayay! Si w se lavalas, mete lavalas de kote. Paske w pral gen libète pou mache nan peyi Dayiti. Kite m kite m fin ban nou ti lòsyè sa avan. Paske m konnen nou prese, nou bezwen enfòmasyon. Yo rele m Bèto, e fò m ba nou l. Peyi a kwè nan nou, dyaspora ayisyèn nan kwè nan nou. Nou se pitit peyizan, n ap pale, n ap pale pou peyi nou, n ap pale pou pèp la, n ap bay verite a jan l ye. Tande byen peyi m. Ebyen jisteman, avèk nominasyon Ariel Henry atravè yon tweet ke prezidan Jovenel Moïse fè, arete potko menm sòti menm vreman. Tweet lan te fèt pou di ke se Ariel ke l fè chwa de li kòm nouvo premye minis. Men ekip Lopozisyon politik la te gon estrateji. Sa m ap di w, wè peyi sa pa janm jwe avèk sa k gen la. Tout sa w wè, nèg opozisyon yo t ap fè, di ke yo pa vle, o wi Ariel se Barbecue ki pwopoze Jovenel, li p okipe w. Se de estrateji. Paske Nenel Cassy, Moïse Jean Charles te okouran de chwa Ariel Henry. E okontrè, Moïse Jean Charles te andeyò peyi a, li fè yo fè tikè pou li. Kiyès Jovenel Moïse mande l pou l rantre pou vin pale avèk Ariel Henry? E Moïse Jean Charles te rantre, li pale Ariel. Jovenel Moïse antann yo pou ke ministè ke Moïse Jean Charles te still genyen sou prezidan Jovenel Moïse la, ke dans un premier temps li te mete Adouin Zéphirin ladan l. Alò, li te mete, ayayay, e pa Adouin Zéphirin non, nèg ki te minis avan an. Misye te nan inite, misye te nan inite, e Audin Bernadel fils, vwala, e mwen, fè espò non mèt la. Audin Bernadel fils, alò ki te nan lapè, lapè de Jude Célestin, Jean Hector Anacassis. Enben, de manière stratégique, Moïse Jean Charles chwazi Audin Bernadel fils, kòm li mete l kòm minis enteryè nan peyi Dayiti pou ke li jwenn lajan anba tab pou pitit Desalin yo pa okouran ke li gen ministè nan men l. E sa k koz mwen di nou, ou wè sa n ap fè la kòm batay? Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, fè trè atansyon avèk Moïse Jean Charles nan sa n ap fè la. E m pale avèk anpil moun ki konnen Moïse Jean Charles ki vin petèt gen pwoblèm ansanm avè l paske konpòteman Moïse Jean Charles se li sèlman ki pou lidè, pa gen dwa gen lòt moun ki gen lavwa o chapit. Se sa k fè jodi an w ap chache chèf gang vòlò 400 mawozo a ki rele Mirèl la bò kote l, ou p ap tèlman wè li. Tande byen wi peyi a. Moïse Jean Charles te close avèk Jovenel Moïse. Moïse Jean Charles ap di an piblik yè sou Caraïbes FM ke li pa t janm te konn rankontre avèk Jovenel. Mantò, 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 menm jan Theriel konn di. Odasye, anba ti vant. Anba ti vant. Mwen menm fout te wè w, Menm, alò Jovenel Moïse ap sot lakay ou, e m te gon sekirite nan, a lepòk, ki te zanmi mwen, ki te bodyguard Jovenel Moïse, efektivman, lè Jovenel Moïse konn lakay ou, m konn okouran. Salòp sal kote w ye. Lè sa taba pateta sa, ou te fout abite, Jacques Soury te ba w fè te ba w fè ladesant lakay li a, nan Taba 70 lan. Nan apatman ke l genyen yo, anfas kay Vitelhomme nan. Sa, e se la Vitelhomme konn rankontre ansanm avè w lakay li, lakay ou a. E ou te konn vin kay Vitelhomme nan tou, paske se face, e face to face li ye. M poko janm wè nèg odasye tankou Moïse Jean Charles. Men m ap di, avèk tout respè ke m genyen, e pou tout moun k ap swiv li yo, ki se moun Okap, m renmen anpil, e ki respekte m tou, m ap di nou kontinye mennen batay la, men m ap di nou m pa kwè nan lidè nou an, e anpil nan nou tou, nou di ke nou pa kwè nan lidè a. E nou di kèlkeswa kase tèt li ta mande nou an, pi devan, nou p ap kanpe, nou p ap tande l, paske n ap fè egzakteman sa ke nou gen pou n fè pou n libere peyi nou. Bravo avèk moun Okap. Moïse Jean Charles se pa eleman pou fè konfyans. Moïse Jean Charles te konnen Ariel, li te planifye avèk Ariel, e pou Ariel te rive la. Moïse Jean Charles te konnen ke se madam Wendelle Coq Thélot ki pral prezidan pwovizwa de la République nan plas Jovenel Moïse. Èske Moïse Jean Charles pa fout konn asasina Jovenel Moïse? Se kesyon ke tout moun ap poze, m sur ke lè genyen de bon jan ankèt, lè dcpj an mezi avèk de moun ki responsab nan tèt li pou ke yo bay rezilta ankèt la seryezman, lè sa a, n a va konnen rezilta sa n di la a. Désormais, Josué Alisma n'est plus l'agent de la commune de Port-de-Paix. E jan nou te anonse l, pèp la mobilize apre ke nou sot bay yon repons ak kòz peyaj la nan Karenaj. Koulye a, destinasyon pèp la, se ale nan meri a pou n al soude, pou n al soude pòt meri a pou n di Josué Alisma, pèp la pa nan ou ankò. Pèp la pa nan ou. E si Ariel fè tèt rèd, si Ariel fè tèt rèd, e trè byento, trè byento, pèp la voye yon lòt repons bay gouvènman defakto Ariel Henry a. Bon, jiska la, nou wè BSAP, nou wè BSAP avè nou jodi a. Èske se yon envitasyon li ye oudimwen? E batay k ap fèt la, batay k ap fèt la, se batay tout moun, se batay BSAP, se batay pèp Nòdwès la, se batay Mèt Hyppolite Genson, se batay Polo, se batay Pierre Paul. E nan batay sa a, nou pa envite pèsonn. Sepandan, se batay tout moun, gen nesesite e BSAP wè nesesite a pou l akonpanye popilasyon an. Lapolis nasyonal wè gen nesesite pou yo akonpanye popilasyon an, e se rezon sa ki pèmèt aske yo menm yo oblije prezan e yo konnen tou pèp la se pi gwo viktim ki genyen anba ekip malfektè, anba ekip meri sa a k ap dirije komin nan depi yon bon bout tan. Nou konnen gouvènman Ariel la li sòti nòt pou ke li entèdi mesye BSAP yo avèk inifòm nan lari an. E nòt pa nòt, nòt pa nòt, nòt pa nòt, nòt pa nòt, Ariel Henry, Josué Alisma pral lage pye yo, paske Ariel Henry, kisa? Ariel Henry pa yon otorite ki lejitim. Ki dwa Ariel Henry genyen pou l ap sòti nòt? Lè w gon kò kote ke gon dekrè, ok, gon dekrè prezidansyèl ki kreye l, men ton senp premye minis defakto pa ka kanpe yon bon maten pou retire zam nan men mesye yo. E dezòmè, BSAP ak popilasyon se marasa e nou detèmine apre nou sot kraze pòs peyaj la pou n moute nan meri a, pou n al soude meri a, pou n di Josué Alisma lage pye w paske nou divòse. Èske nou pa pè entimidasyon? Èske nou pa pè manda? E, pèp la. Non, nou gen zam nou t ap chache lontan. Nou t ap batay pou yon revolisyon lontan. Lapolis se dènye pèp la, se kòmansman revolisyon an. Pèp k ap goumen pa konn pè, e nou tout konnen viktwa se pou popilasyon an ke l ye. Kèlkeswa nou menm, e nou te lanse yon apèl, nou pa gen pwoblèm jiskaprezan. Se pou sa nou di, nou detèmine nou pou n kenbe mouvman an. E n ap lanse yon apèl une fois de plus ak tout òganizasyon de baz, ak tout pati politik, kèlkeswa apatenans sosyal, apatenans politik ou, e kèlkeswa nivo ekonomik, kèlkeswa koulè, rejwenn nou nan batay n ap mennen an pou libere Nòdwès anba grif malfektè sa yo. Dayè, youn nan bagay ke nou renmen di, Kapwa Lamò te ta pwal mete aksan sou 1803. Nou konnen pi gwo batay de Vètyè, ki sa Kapwa Lamò te reprezante. E jodi a, batay la deklannche nan Nòdwès, e n ap di moun yo, jodi a, batay ki fèt nan Nòdwès la, mouvman ki fèt jodi a, se yon repons, se yon repons ke nou voye bay gouvènman Ariel Henry a, gouvènman defakto a, pou n di, vle pa vle, yo p ap ka kanpe, paske pèp la pa kapab ankò. Pèp la pa kapab ankò. Nou estime ke Ariel se yon enkapab, Ariel se yon pa kapab, e de fèt, e de fèt, Nou p ap kontinye avèk aksyon, nou klè sou sa. Èske sa ta vle di tou, nou konnen ebyen ansyen senatè Guy Philippe depi vini an peyi a cho, èske sa ta vle di nou menm ansanm dè opozisyon nan depatman Nòdwès nou fè alyans avèk Guy Philippe? Ban m ba w, Guy Philippe se on alèt kòmsi ke li deklannche sou peyi a. Se tankou m ta ka di w, bay yo di pou nou tout, men tout moun kanpe, Ariel gangle peyi a, li gangsterize peyi a, paske nou gen bout teren tout kote, n ap pran bout teren. Ebyen otomatikman Guy Philippe depi li te nan prizon, li te toujou ap tande kòm Ayisyen toujou ap tande pwoblèm peyi a. Guy Philippe lanse modòd la kòmsi kote ke li ankouraje tout Ayisyen leve kanpe pou nou wè kisa n ka fè pou peyi a. Men batay ki la a depase Guy Philippe. Se pa batay Guy Philippe. Se sipò nou bezwen tou depi nou jwenn nan Nou pran l. Sa di yon bagay popilè. Sa di kòm li di popilasyon an degaje nou, defann byennèt nou pou nou wè e pran responsablite nou, nou menm kòm lidè responsab, nou se nou k ka drene popilasyon nou drene mete deyò. Men jodi a la batay la pa batay yon moun, se batay popilasyon ayisyèn nan ki deside retire tèt li nan sa l ye la ok. Si gouvènman retire Alisma èske batay la ap tou kanpe la? Oh mande Bondye padon. Gen tout bagay toujou, gen ti bwa dòm, gen tout bagay. Se Ariel ak tout sistèm nan tande. Se tankou nou gen yon kay ki gen 19 chanm. Nou kòmanse pa netwaye chanm pa chanm jous nou rive nan lakou kay la. Sa se kòmansman. Dayè wè kote nou prale la? N ap al lameri. Si n vin koupe bay sou vòlè nou kraze va a, karenaj, nou pa ale nan meri a pou n fèmen meri. Nou pa pral kraze non. N ap pral take meri a soude l epi kadna yo. Kle kadna yo n ap remèt pakè Pòdepè. Paske se pèp la ki remèt pakè Pòdepè epi otomatikman pakè Pòdepè p ap janm ka kite Alisma rantre la ankò. Jiskaske Alisma reponn kesyon lajistis pou l di sa l fè ak lajan sa yo te kòmanse ranmase depi 3 a 4 mwa. Se sa nou la, tout vòlè parèy li yo. Paske nou konnen gen otorite tou wi ki la k ap manje lajan sa a. Jodi a pa gen otorite. Pandan Alisma ap fè vyolans sou pèp la, se tout otorite ki met ansanm k ap fè vyolans sou pèp la tou ak Alisma wi. Nèg yo gen kote yo chita pou yo bwè gwòg. Yo gen kote pou yo chita pou bwè soup joumou e de lawont chak dimanch wi. Dezyèm bagay nèg yo fè popilasyon ayisyèn e nòdwezyèn nan ankò. Ou konn sa yo fè? Nèg yo antann yo, sa fè Jovenel Moïse pa t ka pa mouri menm. Ou konn poukisa? Ekip Jovenel la sitou nan depatman gen 2 tandans. Gon tandans ki bon jovenelis, w ap wè yo nan lari avè nou, tankou tout moun w ap gade dèyè a ki te nan foul la la. Men gon ekip opòtinis ki te bò kot Jovenel. Se yo ki te pran kontra wout, asfaltaj, betonaj, fè pon. Jodi a la, èske w wè pwojè sa yo te kòmanse, èske w wè yo fini? Non. Ki moun ki t ap fè yo? Pitit Nòdwès. Èske w dakò avè m? Jodi a se dè opòtinis, nèg yo fè fèt. Lè y ap fè fèt yo chante mizik amonik la. Nou bon sou yo, nou bon sou yo. Sou ki moun nou konn yo bon? Sou nou menm popilasyon nòdwezyèn nan. Yo gen ponp gaz, yo gen makèt, yo gen tout bagay. Epi popilasyon an nan kaka. Enben se sa k fè, nou pran yon pankat la, nou mande ULCC vin ban nou yon bourad sou tout pwojè Jovenel Moïse te gen sou depatman Nòdwès. Ok. Wi, fò n konn sa k fè yo pa ka fini, yo te kòmanse. Sa di ULCC dwe vin la, paske gen vòlè k ap mache sou moun. Gen anpil machin tou Jovenel gen la, de machin nèg yo pa kay fè ni plak pou yo, yo pa kay fè anyen pou yo pou yo jwenn papye, ni asirans ni plak. Machin sa yo la se de machin leta, se gagòt ki t ap fèt. Jodi a fò pou, fò, fò omwen aprè m fin voye Ariel ale, fò ULCC vin ban nou yon bourad, paske gen anpil vòlè nan Nòdwès, eskize m mesye, se pa fòt mwen. Anpil vòlè nan Nòdwès, fò nou ban nou yon kout bale, yon kout mòp, men popilasyon soti deyò, jodi a la, n ap goumen kont Alisma. Kont Ariel ak tout ekip li yo, epi n ap tou pwofite netwaye kay la nèt, paske administrasyon piblik la grenn pa grenn n ap fèmen l, n ap met tout moun deyò. Nou di slogan an se AAA, se pa Ayiti an aksyon non, se Alusma, Ariel Alusma ale. Kòrèk. Ariel Alusma ale, epi aprè sa. Nou swete ke petèt se pran 3 jou pou nou ranje kò l tou. Pandan pa tounen yon rivyè, ou pa ka mache ak ni tenis, ni soulye. Centre ville gaspiye. Nou swete, nou trè krent ke TPTC pa swiv. Paske nou pa konn direktè TPTC a, nou pa konn sa materyèl leta yo devni. Tout moun ka wè, vil la tounen yon rivyè. Se pitit pèp ke nou ye, pwoblèm sa a rezoud. Pwen. Nan depatman Nòdwès, lè m ap gade kon yon rivyè bò Batista, bò Batista, yon rivyè ye, chak kon dlo a koule, li sot nan Demelis, li pa jwenn yon lòt kote li pase. Èske gen leta? Èske kòb ap touche? Men pou ki rezon sa fè leta ap touche kòb sa? Èske lè yo touche kòb sa, èske kòb sa pa sipoze vin rann popilasyon yon sèvis? Etanke moun Nòdwès, se sa li ye. Mèsi.